Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvo emisyon. Gen anpil kote k ap batay pou kwè li la, men n ap vini avèk yon emisyon sou chak kote. Nou konnen sitiyasyon Gran Ravin ak Tibwa, bagay la toujou konplike. N ap vini toutalè pou yon emisyon sou koze sila, paske n ap toujou kenbe w enfòme pa rapò ak sa k ap pase nan Matisan, nan Fontamara a, nan batay antre Gran Ravin avèk Tibwa. Alò se pati pou sèt emisyon. Nan emisyon sa a nou prale dirèkteman nan Site Solèy. Site Solèy pandan te genyen batay antre Tibwa ak Gran Ravin, ebyen le 4 jen gen yon pote boure ki fèt. Yon nouvèl enkirsyon kan baz Gabriyèl la, sa vle di nèg Gabriyèl yo pote boure e nan zòn Nelio. Hum, tèt chaje. Eske yo te vle al deloje chèf ki nan zòn Nelio a? Ebyen sa se la grann kesyon. Men dabò fò m di nou ke e anpil moun fè kwè ke nèg Gabriel yo anmèdan anpil. Paske sètèn fwa lè pa genyen batay se kòmsi nèg sa yo santi yo pa alèz. Men yo menm yo toujou la pou atake. Men an nou di w kisa k pase a o jis. Dans la matinée du 4 juin 2021, 1 heure du matin, nouvelle incursion des hommes armés de Gabriel lakay youn nan alye G9. Zòn sa a rele Nelio. Ou imajine w nan lè sa a, yon pote boure fèt, que doit faire la population et même le chef qui contrôle ce quartier envahi par cette bande rivale? Li pa gen lòt chwa li menm tou retire kò l epi moun ki nan zòn yo pou moun yo retire kò yo. Lè sa a se anpil gwo kout zam moun ap tande. Nèg yo pote boure, yo prèske rive nan baz Zepapoul la. Sa vle di pou moun ki konnen zòn sa a byen. Se tou pre Asyeri Dayiti. Sa vle di depi nèg yo pase anba raje a, yo gen aksè ak zòn sila. Kote var yo te ye, bon, m pa konnen si gen var ankò nan zòn sa, men 2 mwa de sa, te gen yon var kote ke te gen anpil jèn ki konn nan var sa pou ap veye èske nèg Gabriyèl yo yo menm, yo p ap monte. Moun yo kouri, anpil nan yo oblije al pran refij nan yon zòn ki pa twò lwen an. Zòn sa a rele Jakomen. Batay la pral kanpe nan 5 è de laprèmidi. Aprè moun yo fin kite zòn nan, epi lòt band rival la li menm li retounen, epi sa w tande a la a, se anpil gwo kout zam k ap tire. Nèg y ap batay, batay la kòmanse yon batay san pran souf, anpil kout bal. Fò m di nou ke nan kad batay sila a, daprè enfòmasyon ki rive jwenn mwen, genyen yon gwo chèf nan kan Gabriel la ki li menm ta sanble pran yon bal nan kou e misye vale dlo bouch li. Son non se Ronald. Donk misye te nan batay, misye pran bal aparaman, bon, vous connaissez le reste. Epi gen yon sòlda ki li menm nan baz Pele Simon, paske nèg sa yo te al pote ranfò, misye li menm tou, li pran yon bal. Alò misye pran yon bal nan pye. Pandan Gabriel anvayi a, m ta kapab di se yon batay estratejik, paske ekoute, pandan Gran Ravin ap batay avèk Tibwa, pa bliye nèg Bèlè yo yo menm, yo pa lage batay la. E de tan a otre, te kapab genyen yon pote boure. E nou pral eksplike w paske te gen gwo lese frape antre Bèlè, Maya avèk Ba Dèlma, lakay Barbecue. Ebyen Gabriel konprann sitiyasyon an li menm, paske li fè batay estratejik tou, li pote boure. Pote misye pote boure, li pote boure an fòs. Men se aprè nèg yo, moun yo fin kite zòn nan, chèf yo vin retounen pou kapab repouse nèg Gabriel yo e pou kapab fè yo al nan baz yo. Se nan moman sa a, genyen moun ki pran bal, gen sòlda ki pran bal, epi n ap di w jwè sa a li menm, nan kan Gabriel la, li ta sanse jwenn lanmò l. Je mets ça au conditionnel. Bon brèf, fò m di nou tou, nan kad batay ki toujou genyen ant Gabriel avèk mesye sa yo, moun ki plis renmen pote boure a se Gabriel. Wè, se Gabriel. Paske li pa toujou kite nèg atake l. Kote l plase a tou, si yo atake l, l ap vrèman difisil pou li. Donk se li menm ki toujou pase a latak. E anpil fwa nou wè misye prèske konn pèdi batay, bon, m pa konnen si l gon bon sen l ap sèvi, ebyen l toujou refoule nèg yo. Dènye gwo batay ki te genyen, lè sa nèg 400 mawozo te anfas Gabriel, yo te vin batay pou nèg je 9. Yo te vin batay se te nan pèspektiv pou konnen èske ebyen aprè batay sila a y ap fè pati je 9. Men kòm yo pa entegre yo nan je 9, jounen jodi a la a 400 mawozo kanpe anfas je 9. Te gon batay ki te genyen kote nèg krache dife yo desann, 400 mawozo desann, Babekyou an pèsòn misye desann, lè sa a nèg yo kòmanse ap pran anpil zòn. Lè nèg yo kòmanse ap pran zòn, Babekyou di ann mete dife. Nèg Boston yo ki gen nan tèt li Matyas di non, nou p ap fè krim sa a. Ebyen Babekyou di, m p ap di nou anyen, nou wè n ap pwoteje Ti Gabriyèl. Mwen mòd operatwa m chak tan m met pye m on kote se dife m mete a vle di pou dèyè m kapab lib. Nan pwoteje Ti Gabriyèl, l ap vin danje nan men nou. Men Gabriyèl te deja danje paske lè sa a anpil moun t ap poze tèt yo kesyon pou di, Hum! Gabriyèl ap pèdi batay sa a wi. Paske pou wè nèg 400 mawozo desann, krache dife desann, Babekyou desann, nèg y ap file bal. Bon chans pou Gabriyèl gon kote nèg yo rive, ebyen te gen anpil zam ki te bloke. Lè sa a Ti Jinyò di, Hum! Nèg sa yo malfektè yo ye papa. M p ap goumen anfas yo. Men n te wè anpil bagay nan batay sila. Ebyen jounen jodi a la a, Gabriyèl li menm repran batay li an men. Chak jou l ap, m ta kapab di, anmède nèg yo. Dènyeman, se te Babekyou ki te al pwovoke Gabriyèl. Wi. E nou wè nan emisyon m te fè nan moman misye te pran bal la kote m t ap bay eksplikasyon sou fil evenman an, se Babekyou ki te al agase l. Agase l kòman? Li rive sou plas nan zòn bò Asyeri an, epi l rele Gabriyèl, li di Gabriyèl ou pa janm met pye w atè a, lach, menm nan zòn nan la a men sa k sou mwen. Enben Gabriyèl di, enben oke pa gen pwoblèm. Epi nèg Gabriyèl yo menm gentan file kò yo anba raje a la. Gabriyèl rele Iska nan Belekou pou l di, oke pa gen pwoblèm m pral manyen w la wi Iska. Iska di, enben pa gen danje frè, m ap tann ou. Epi sa w tande a la se nan batay sa a Babekyou li menm te pran bal. Men! Strateji sa Babekyou te devlope a pou rele Gabriel pou di men l sou sòl la, fò l fon parèt tèt li, nèg yo ta bezwen pou Gabriel vin nan batay la an pèsòn. Si Gabriel vin nan batay la an pèsòn, kèlkeswa je 9 ta pèdi 5, 6, 7 sòlda sa pa t ap deranje men nèg yo t ap fè yon jan kanmenm pou yo pran Gabriel paske se Gabriel ki tèt pansant Bwouklin pwojè wi se li menm ki chèf baz se li menm ki fè batay sou papye ofinal m ta kapab di se li menm ki krak baz la men genyen kèlke zòm frajil nan baz la men pou nèg sa yo batay fòk yo jwenn yon aplikasyon de estrateji sa vle di mete estrateji Gabriel la an aplikasyon. Sa vle di Babekyou te vin agase l nan lide pou fè l vini an pèsòn. Men, Gabriel la se yon nèg ki trè malen. Misye pa toujou renmen vin nan batay e sòlda yo toujou di l, Chèf, nou ka batay, ou pa bezwen met pye w atè a. Men, m pral gen yon lòt emisyon pou m fè sou baz Gabriel la pou m montre vilnerabilite anpil nèg yo menm ki ap batay nan baz Gabriel la. Ebyen, batay la n ta kapab di nan 4 jen an li kanpe a 5 è de laprè midi, men chèf pwojè a ki pran bal la, m ta kapab di nèg advès yo, yo pa gentan rekipere kò la. Si yo te rekipere kò la, aparaman, sa t ap gentan difize su rezo sosyo. Paske jounen jodi a la nèg yo ap batay, ebyen, ou toujou gen enpresyon ke youn ap fè lwanj, men sa m pran, men sa m pran. Donk, yo t ap gentan fè foto l, mete l sou rezo sosyo. Men ekoute, se yon bal kou, epi enfòmasyon rive jwenn nou, fè kwè misye ta mouri. Ebyen, se konsa m ta kapab di Site Solèy la ye, men fò n di gen anpil moun ki pran bal, gen moun ki mouri tou nan kan popilasyon an. N ap mete dwòn nou anlè pou n kapab genyen plis detay, pou n kapab pote plis enfòmasyon pou ou. De tan a otre, ebyen kapab gen lòbèy ki pete o nivo de site a. E fò n di tou, a chak fwa batay sa yo eklate, dèfwa, inosan konn mouri paske, kòm dab, yo konn wè de twa nèg ap pase epi bap, yo kenbe men sou ou, yo di ou fè pati tèl baz. Epi sa w tande a la a, baz sa a pran w, l al boule w. Oubyen lòt baz la li idantifye w ak baz advès la, ebyen lavi w pa pou ou. Donk se konsa batay la ye o nivo de Site Solèy. Nou pral vini talè avèk batay ki te genyen ant Bèlè, Maya, Dèlma 2, Dèlma 6. Ben, mezanmi, finalman, peyi sa a vann ak dyab. Merci la famille, comme toujours, un maximum de commentaires, Un maximum de partage, mande ak fanmi, zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pouce bleu an pour nous dire que vous appréciez le travail epi aprè qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!